di, tout sa ki fèt yo, tout sa ki te di nan videyo, se vrèman pa de choz pou m te atake ankò Kendji, ni pou m te parèt engra osi. Se pa mwen menm, se pa pèsonalite m. Se jis ke m te vle ba nou nouvèl de kòman mwen ye, e osi pou mwen te eklèsi nou un petit peu de tout sa ki t ap fèt sou rezo sosyo pandan mwen te nan moman silans mwen an, ki te gen rapò avèk manadjè a, se tou. Men apa sa, sa k fè mwen pa t pale de Uncle Kendji, se jis mwen te adrese videyo a avèk manadjè a. Men pou m te toujou konnen, premye entèvyou m ap gen pou m pase, se avèk Uncle Kendji. M ap pase entèvyou a, mwen pa gen okenn pwoblèm avèk Uncle Kendji. Mwen respekte Uncle anpil. Se yon moun ke mwen renmen. Mwen mete anpil onè devan li menm, paske si mwen arive nan konkou a, li te itilize vwa l pou l te fè anpil moun konnen konkou a. Mezanmi, ki kòman pou m t ap kanpe epi pou m ta vin engra avè l? M panse ke gen yon mank de konpreyansyon nan videyo a. Gen anpil moun ki pa fin gade videyo a osi, ki jis gade yon pati ladan l, ki jis wè videyo ke blogè yo poste, yo wè pati sa ladan l, epi yo fè entèpretasyon pa yo, men se pa nan ide ke pou m te mete dezinyon, pou m te debarase m de Uncle, pa ditou. Ok. Chèf Lynn, kisa w konnen kon ti jan deranje moun yo tou piti paske entèvyou an se Uncle, premye entèvyou se Uncle ou pral bay li, like nou konnen sa on ti jan deranje w, se sa k fè nou di w se si w vle ou fè yon ti pale nan telefòn, se sa k fè n pa bezwen ou moute live nan moman la. E sa k on ti deranje moun yo, pou mwen menm m panse ke s on bagay ou rate kèk mo, se paske ou di ke e Chèf Lynn e moun ke ou wè ap fè pwomosyon pou li sou entènèt la, se pa moun sa ki te kwè nan rèv Chèf Lynn. Se sa ki deranje yon pakèt moun. Yo vle konprann ke ou vle fè pale de Onko. Èske se sa vrèman l te ye, tankou se de Onko ou t ap pale vre? Non mezanmi, m pa sible Onko a okenn moman nan videyo m nan, pa ditou. M pa t ap janm pale de Onko, mwen pa gen okenn pwoblèm avèk Onko, pa ditou. Se jis ke la fason moun yo pale a, la fason ke moun yo ap denigre manadjè a, m te jis vle pale nan yon sans ke moun y ap montre sou entènèt la, se pa moun sa l ye ditou. Men ki rapò pou m t al pale de Onko, pou m t al atake Onko mezanmi? Bon, e nou pap dire plis non, e Chèf Lynn, se senp ti sa nou te vle ba, paske premye entèvyou, nòmalman se Onko Kendji ki pou ba ou l, ou konprann sa m di w la, e si se pa yon favè ki se yon merit tou, onè e merit, e enben Chèf Lynn, pa gen pwoblèm la, fè yon ti pale avèk moun yo la, bon mwen menm sa w di an se li menm m konprann, anpil moun pa konprann sa, e nan sans lan tou ke petèt ou pa twò yon moun ki konn rezo, sa e si w se yon moun kanmenm ki konn rezo menm pou sanblan, ou t ap fè ti ajoute Onko Kendji an. Ou konprann sa m di w lan? Paske m konn sa k te ka vin dèyè. W ap wè m te di w sa nan yon mesaj tou. Paske m se yon moun ki dirèk, ki konsa. Sa vle di ke tout moun yo panse tankou se lage w lage Onko Kendji. E m p ap kite w pale plis Chèf Lynn, paske se avèk Onko Kendji ou gen entèvyou kote ou pral parèt vizaj ou, men malgre paj la banni, e bon, m pa ka konnen sou ki paj ou ka kreye yon lòt paj pou fè entèvyou an. E enben Chèf Lynn. Pou daprè mwen Chèf Lynn mande Onko Kendji padon la an pwofesyonèl. Pou moun ki pa konnen, nou tande video a nèt. Pou premye video ke li di li te fè, li te fèl pou manadjè a, li pat fèl pou Onko Kendji, gen moun ki gade moso nan video a, ki pa gad tout, men ki al jijel mal akoz yo pa gad tout. Men video a sou chanèl la, se premye video m te fè m pale de li, tout sa l te di yo sou chanèl la. Si nou potko gade video a nèt, nou pat fin gade l nèt, al fin tande tout sa manzè te di nan 13 minit la, li pat menm site non Onko Kendji. An men moun yo re ba l kont TikTok la back, malgre l te gen 800 mil abòne, kounye a li jwenn li a 700 mil, a tout sa se jwenn li an ki enpòtan, li jwenn li. Men sa m ap di, pèp ayisyen bay manzè on gwo egzanp. Gen anpil lòt ayisyen ki ka al fè sa manzè fè la ki p ap fè l ankò akoz de sa pèp ayisyen. Pèp ayisyen depi l avè w li avè w. Li pa avè w tou, li gentan demoutre ke l pa avè w. Anben manzè pran on gwo egzanp la. E gen anpil ayisyen tou ki p ap janm fè erè ke manzè fè a akoz de sa ki sot pase la. S on trè bèl egzanp. M dakò ke l jwenn kont la wi, men li tou pran on bèl egzanp. Li di l ap bay Oko Kendji premye entèvyou. Apre entèvyou, n ap tande manzè kisa l pral di. Ann kontinye nan pa dezabòne ansanm avè l. Ann tann entèvyou li menm ak Oko Kendji a, kisa l pral di de Oko Kendji. Manzè on ti jan sanwont anpil, paske m sispèk ke maladi a se mari l li ye, sa koz li vin bay maladi a bèl sa. Men, ou pa ka fè yon videyo 13 minit pou w pa pale de yon moun ki te la pou ou kòmansman jiska lafen, k ap pèdi dòmi, k ap fè ou fè kòb. Oo, sa se pi gwo engra, pi gwo mechanste. Se sa k yo toujou di mwen, m p ap janm dakò ansanm avè w, menm ke w te vin mande padon. Men ke nou padone w, paske nou pa kenbe hèn. Jezi ki Jezi padone moun, nou padone w, men n ap tann entèvyou ou menm a Oko Kendji a. Dakò, Chèflin? Ann di moun yo kontinye pa dezabone ansanm avè w epi n ap tann tout sa k ap pase. Ou menm ki bezwen plis enfòmasyon nan peyi a la, se jis abòne ansanm avèk chanèl sa ki se Le Sage Tube. Se la w ap jwenn pi bon enfòmasyon, tout verite ki genyen k ap pase nan moman an la. Le Sage JF, nou menm nou pa bay manti, nou pa fè foulay. Se verite sèlman nou vin bay, verite nou pwomèt pou n bay, se verite. Yon sèl bagay m ap di, kèlkeswa moun k ap viv sou tè sa, depi w wè se pèp ayisyen ki mete w nan nivo kote w ye a, toujou chonje premye gout dlo ki te leve mayi a. Premye gout dlo jou w te jwenn li an, toujou chonje l. Kit moun nan te pòv, li te malere, toujou chonje ki moun ki toujou fè byen pou ou. Pèp ayisyen, m dakò ansanm avèk nou, nou bay manzè yon gwo egzanp, si te ta gen yon lòt ayisyen ki ta deside fè yon erè konsa, pou l pa janm fè l. Wè jan Wendyy ye, Wendyy se yon sipèsta, Wendyy toujou pa bay rezo sosyo regle anyen pou li. Akoz de premye videyo sa manzè fè a, li pito l pat fè videyo a menm. Oubyen si l te fè videyo a, li mèt pat pale de Rocco Kendji anpil, men l te fè yon ti pale de li tou piti pa djè. Men se pa pale de li menm nan yon videyo 13 minit, kòman w fè pa pale de li? Antoulèka w jwenn kont la, m ta swete ke lè w pral fè entèvyou a, ou pran san w, ou pa okipe Max pou w pale byen de Rocco Kendji. Apre sa, si w pa pale byen de li, w ap repèdi kont la ankò. Abòne a paj la, n ap tounen pou yon lòt videyo Lesaj Tube.